Poukisa pou gang yo, pou moun yo rele bandi yo, li ensiy, li fondamantal pou yo, li pli ke enpòtan pou yo ba yo aksè, pou laprès ba yo opòtinite pou yo fè pase enpresyon yo, pou yo fè pase mesaj ke yo vle fè pase, pou yo pale jan yo vle. Poukisa li trè enpòtan? E si jamè gen yon jounalis ki pa ta ba yo aksè avèk mikwo yo, pou pa ta dakò resevwa yo nan emisyon yo, èske yo ta dwe konsidere jounalis sa a kòm yon enmi? Èske reyèlman pou yo jounalis sa a se yon enmi? Èske yo konsidere l reyèlman kòm yon advèsè? Èske reyèlman tou bandi yo tou yo pa gen dwa a la pawòl? Èske yo pa ta gen dwa pou yo fè pase kèk mesaj? Èske yo pa ta gen aksè pou yo di egzakteman men kòman bagay yo ye, men kòman sa ap pase, men kòman sitiyasyon an ye, paske yo menm yo gen yon pakèt enfòmasyon ke yo genyen. Ilèvrè ke yo gen dwa pa bay verite yo a 100 pou 100, men an kèlke sòt, èske lè yo pale, pa gen kèk verite, pa gen kèk moun egzakteman k ap fè kèk bagay anba anba, omwen youn nan yo ta gen bòn fwa ak veyikile enfòmasyon sa yo, sa nou t ap konnen ki jan, ki pridans nou ta kapab pran. Kounye a la, èske moun sa yo rele gang yo tou, bandi sa yo, èske yo menm tou yo pa gen dwa avèk lapawòl? Èske yo pa ta ka ba yo aksè pou yo fè pase kèk mesaj? Èske gen de enfòmasyon ke y ap veyikile, byen ke nou pa pral di nou pral fè yo konfyans a 100 pou 100 nan sa y ap di, men gen bagay yo ka di tou nou ka eseye analize, èske nou pa ta ka eseye analize yo pou nou wè ki bon oubyen ki move kote yo gen ladan yo? Paske èske lefèke yo bandi, yo pa gen anyen serye yo ka di? Èske lefèke yo bandi, yo gang, èske yo pa gen okenn enfòmasyon enpòtant ke yo kapab fè pase? Èske tou yo pa ta ka ede nou, paske gen bagay yo ka di ki kapab vrè, ki kapab pèmèt ke nou menm nou gen de pridans ke nou pran avèk kèk moun ki ap evolye nan sosyete a, ki ka di swa yo se polisye, swa yo se politisyen, yo se peu importe moun yo te ka ye a, paske gen anpil nan yo ki gen de fòt kolaborasyon ansanm avèk bandi sa yo. Èske kounye a lè n bay bandi yo pale, èske l se yon avantaj oubyen tou li se yon dezavantaj? Ok, se jis de kesyon ke mwen menm m ap poze. Mwen pa di li bon, mwen pa di li pa bon, m sèlman bezwen konnen. An nou tande Barbecue ki te nan yon ti bat bouch ansanm avèk yon jounalis, an nou tande kòman sa te ye. Dcpj konsa map di sa pi byen pase m. E sa map di w pa konprann. Dcpj konsa map di sa pi byen. Sof ke yo ka arete Didi, men yo pap arete bòs la. Imajine yo arete Boulos. Ou wè valè moun ki pral nan prizon? Kon jistis serye, la justice élève une nation. Yo ta arete yon moun tankou Reginald Boulos. Pou Reginald Boulos pran pale moun ki nan trafik avè l. Ou wè valè moun ki pral nan prizon? Sa vle di, nèg isi pa ka wose yo arete Boulos. Jimmy, ban m di w yon ti pawòl. Èske nèg nan isi ka arete Boulos? Jimmy Cherizier, èske w estime ke pèp la pran nan yon gwo konplo, gon bann bagay li poko janm ka rive konprann? Èske w santi sa? E youn nan bagay ki fè m plis mal, lè w ap gade yon pèp ki pran nan konplo, epi menm pèp sa tèlman sòt, lè w ap eseye ouvè je l, e ou menm li rayi. Ey, ban m di w yon bagay, m ap pran egzanp sou Miskaden pa egzanp. Jodi a la, Miskaden se enmi m, paske m se Viv Ansanm. Depi Miskaden atake Izo e mwen l atake, m p ap vin bay nèg manti. Dayè Viv Ansanm fè plis byen pou mwen ke lapolis m fè 14 an. Demen se vre, demen se vre 13 novanm, se yon jou tris li ye m p ap pran lari. Ou konn poukisa? 13 novanm 2017, e Gran Ravin. 13 novanm 2018, nèg yo met non m nan masak Lasalin. Aswè a 12 novanm, menm lè e pa 13 novanm, Andy Siska mouri. Sa vle di, mwa novanm nan, e pa mwa m gen anpil chans. Bon, m esplike nou yon bagay. M esplike yon bagay, Guerrier. M ta renmen w konprann sa. Kòm Ayisyen parèy mwen. Depi w Ayisyen, m ka rele w fanmi, m ka rele w frè. Pèp la pran nan yon konplo, w ap bat pou w retire l nan konplo a, e menm pèp sa k kanpe dèyè Bwa Kale. Mwen di pèp la retire kò l nan afè Bwa Kale a. Pou evite gen Ponsonde, pou evite gen aka. Ou konn poukisa? E paske se gran nèg wi, okòmansman. Al gade yon videyo m te fè kote m t ap sipòte Bwa Kale. Al gade yon videyo kote m te fè. Tout moun k ap vann zam yo. Guerrier, èske w konnen nan peyi a, ou menm ou ka pa vle pale a pèp la, ou konn tout nèg k ap vann zam yo? Oh non! Ou pa ka fè m sa, pa fè m sa. Pa fè m sa monchè. Vin gen viv ansanm w ap wè Ariel Henry pa la ankò. Sa vle di nou menm se sa sèlman mwen repwoche on moun tankou Guerrier Dieuseul, on moun tankou Johnny Ferdinand, poukisa, pa egzanp, ban m di w yon bagay Guerrier, E Johnny, e pa Johnny non te chache ekri m, pale avè m. Se mwen menm ki tande ti jèn nan, chak maten m branche, menm jan m toujou branche w. Chak maten m branche ti jèn nan, epi m tande jan ti jèn nan ap bay nouvèl, epi m chache pale avè l. Bon poukisa pa menm yon sèl fwa w pa di m, Babekyou, e ou konn ap voye enfòmasyon ban mwen pandan m nan mikwo. Bagay Solino a kisa l ye? Sa k pase menm? E kòmsi ou twò frape viv ansanm, ou twò ap detwi nou. Ou twò frape nou pandan se tan nou menm e ke mwen viktim. Gade, m se yon moun, fò w konprann mwen tou. M viktim de peyi sa, m se tou bon m bèl espas sa m tou pa la. M se moun ki viktim de sosyete sa anpil wi. M viktim de yon ekip bagay, nèg kraze fwaye m, nèg kraze vi m an jeneral wi. Imajine w gen yon pitit nan yon peyi, m pa fè menm jan ak ekip polisye, mache grennen pitit nan tout rakwen non. M fè yon sèl pitit, m fè gwo efò avè l, mete l nan lekòl ke leta pa peye m pou m mete, pandan m pa janm mande sa k pa pou mwen. Jodi a nou pran m nou fè m tout sa nou fè m yo, pandan m ap goumen pou m retire tèt mwen kote m ye a, epi nou gen yon lòt gwoup ankò k ap bat pou n anfonse m nan klou an. Jimmy, Jimmy, Lè Marie Jil met non m nan masak Lasalin, ok, ok, ou konnen pou pa di mwen abondan anpil, paske sa m te vle moun yo konprann. Jimmy, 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 ou abondan. Kesyon, kesyon, kesyon mwen ma Guerrier Dieuseul la, kesyon mwen ma Guerrier Dieuseul la, avèk John Ferdinand e sa li. Nèg yo manke enpasyal. Nèg yo moutre yo gen fòs kote, epi nou menm, nou te site non nèg yo. Men jodi a m ap tou pwofite di sa. E pou moun pa tiye Guerrier Dieuseul sou kont mwen, pou moun pa tiye Johnny Ferdinand sou kont mwen, pou moun pa tiye Louko Désir sou kont mwen, pou okenn moun pa tiye Esaü César Ti Jean sou kont mwen. Nou menm nan Viv Ansanm nou pa fè rimè. Nou di tou lè 4 jounalis sa yo ke m te di nan yon live pote yo ban mwen an, se yon epeng ti tèt pike jounalis yo e pa nou menm. Nou pa lach, nou pa konn pè moun. Sa nou di a, nou deside pou moun pa vin tiye jounalis yo sou kont nou, nou pa an afè a jounalis yo ankò, nou pa bezwen jije yo ankò. Radio Mega. Nou pa bezwen jije yo ankò. Antouka, eksplikasyon sa te ekstrèmeman enpòtan pou n konnen. Jimmy, e m gen enpresyon pouvwa ap koute la, pouvwa ap tande emisyon sa. Tèt yo pa menm longè. M pa ka vle nan nivo Bidjo ye pou m di fòk mwen menm jan a Bidjo. M pa ka vle jan lafanmi Akra ye, jan Meuse, jan Brandt ye. Pou m di e menm jan a moun sa yo pou nou ye. Men nou bezwen omwen gen yon minimòm. Èske w konnen m di w gen ti nèg la k ap manyen zam nan katye popilè yo pou yon asyèt manje? Ok, Jimmy. Se sa yon peyi k ap kontinye konsa? Men fò m di piblik mwen an, se ke m ap pale avèk yon nèg la ki ekstrèmeman abondan. Jimmy tèlman gen bagay nan tèt li e li t ap veye yon okazyon konsa pou l jwenn menm moun ki jis ti biwon, lèziwa pou l kominike ansanm avèk li. E nou ka remake misye ekstrèmeman abondan, ki anpil fwa li tou gen mesaj yo klè nan tèt li epi li lage. Bon, m ka konprann sitiyasyon sa. Jimmy kounya ann al pale de lapè ke nap pale a paske nou tout klè ke moun yo pa kapab ankò e mwen menm m son sitwayen ayisyen avan menm mwen jounalis m son sitwayen ayisyen e map viv Ayiti map viv nan peyi a menm si e m sonje yon lè wap pale ou te yon ti jan voye yon flèch pou mwen de jounalis kap vwayaje monte desann souvan etc m te santi flèch la. Men vwayaj yo, yo vle di egzakteman sa yo vle di a tou. E pa fòt nou frè m, se paske nou pa menm gen kay pou nou viv. Nou pa ka viv. Men èske ou konnen yon bagay? Ou met nan tèt ou, men m konnen nou pa konn flate moun. Ou ka met nan tèt ou dirèkteman e avè w mwen pale l pa sa. Paske menm si n ap fikse yon moun, n ap fikse w, n ap di men poukisa nou fikse w. Bon men si yon bagay, m pa fikse w. M pa t janm fikse w. Ou ka met nan tèt ou e te pou ou. Non, paske mwen konsyan, mwen konsyan, mwen konsyan m vwayaje, mwen konsyan m vwayaje souvan. Non, enben vwala, ou menm ou ka vwayaje anpil epi ou panse ou menm li pa t ou menm. Epi ou pa sèl jounalis ki vwayaje anpil. Bon, ok, dakò. Bon, men anvan m vin sou lapè a, ban m tou pwofite rezoud sa aswè a la.